Kòman nou ye? Kòman nou ye? Men nou. N ap tann, n ap tann, n ap tann kòman nou ye? Kòman nou ye la? E I know a lot of people, anpil moun jodi a la struggle nan market la. But pa kite sa ba w pwoblèm. M salye tout moun ki konekte la nan live la la. E pa bliye m gon ti tan, m gen kèk ti tan, n ap tann kèk grenn moun konekte. E pi pou nou kap kòmanse. E Paul, kouzen pa m, kòman w ye? Bondye beni w, kòman w ye? E, you know, m panse dèfwa kòm Ayisyen nou viv nan yon fason ki vag, you know. E sa n ta dwe fè jodi a, e nou kite l pou demen. E dèfwa se sa k fè nou pèdi anpil opòtinite ki vin sou chemen nou. E sa vle di gen kèk bagay nou te ka franchi, but e nou pa fè sa. Dèfwa e paske nou an reta, oubyen dèfwa e paske nou pa gen moun ki ekspoze nou opòtinite yo. E dèfwa e paske nou vag tou ki fè nou pa pran advantaj a yo menm. E, but you know, jodi a m vle di w sa, e se konsèy mwen. E plante byen, ok? Nan sezon plante, e pou lè sezon rekòt la vini pou ka rekòlte, ok? E plante byen, ok? Whatever fason ke w wè vi a, e make sure ke w plante byen. Ok, e prensip sa ke m di w la, li vrè sou tout aspè, nan tout aspè nan vi a. Ok, e kit se nan aspè espirityèl, ok, ekonomik oubyen whatever aspè ke w ta vle nome a. Plante byen pou lè. Gen anpil moun, erè ke yo fè, nan sezon kote moun ap plante, yo menm se lè sa yo menm y ap jwe. Ok? E nan sezon pou plante, se lè sa yo menm, and they having a good time, they're chilling, ok? Yo nan bay blag, tout sa yo se egzanp n ap pran, yo nan jwe domino, yo nan fè tout bagay nan sezon pou plante. E grenn ke yo gen nan men yo pou yo ta plante, yo neglije plante yo. Yo pa plante sa ke yo gen nan men yo pou yo plante. Epi lè sezon rekòt la vini, yo kòmanse ap rayi lòt moun ki te plante. Ok? Yo kòmanse ap rayi lòt moun ki te plante. Yo kòmanse ap egri paske yo wè moun ki te plante ap rekòlte. Ok? Which is not good. It's not good. Sa w ka fè jodi a, fè l. E m vle gade sa avè w nan yon aspè espirityèl. You know, premyèman, you know, do good. You know, serve God, sèvi Bondye. Aman mwen, se son moun ki kwè, ki gen lafwa. E bay Bondye glwa, fè louwanj Bondye, obeyi lapawòl, sa Bondye mande w pou fè a, fè l. Ok? Patisipe nan travay Bondye, plante nan sezon plante. Plante nan sezon plante. E se konsa w ap rekòlte lè lè a rive. Plante nan sezon pou plante. Fè byen nan sezon pou fè byen. Epi lè lè a rive, w ap rekòlte. E nou kapab gade nan yon lòt aspè ankò, annou antre nan edikasyon. Ou gon ti djòb nan men w depi lontan. Ou gon ti djòb nan men w depi lontan, e w ap touche 10 dola. Ok, w ap touche 10 dola. And you know, w ap fè djòb la day in and day out. Same job. Ok, you making the same amount of money. Ok, ou pa janm deside pou petèt ou te ka al lekòl, aprann yon lòt bagay pou ka amelyore sitiyasyon ekonomik ou, you know. And pa bliye, si w pa plante, ou p ap rekòlte. Si jodi a ou pran yon desizyon pou al lekòl, pou al aprann yon bagay, si jodi a, wi, ou pran yon desizyon al lekòl pou aprann yon bagay, lè ou fini, si se 10 dola w ap fè jodi a, ou gen chans demen pou fè 20 dola, pou fè 30 dola, pou fè 40 dola. Si se 10 dola ke w ap fè jodi a. Sa vle di, si w al lekòl, si w plante nan sezon pou plante, of course, sou zafè edikasyon, wi, kounye a la, ou ka gentan yon moun ki gen fanmi, you have a job, so you're gonna have to make time to go to school, fò w fè devwa, E dèfwa, fò nan tan ou te ka pran w ap dòmi an, fò se li menm ou pran pou make sure ekri essay. I know, sa se nan sezon plante. Li pa janm dous, li pa janm fasil. But lè w fin plante, lè lè a rive pou rekòlte, w ap rekòlte. Ok? Pa tann se lè sezon rekòlt la vini pou regrete ke w pa t plante. Ou wè, m pral di yon bagay m wè ki vrè nan lavi m, e m konnen l vrè nan lavi nou tou. Tout sa ke ou jwenn chans fè jodi a ou pa fè l, demen si Dye ve, lè w wè yon lòt moun ki te fè l, lè w wè siksè, lè w wè rezilta ke l jwenn nan, w ap regrete. E dèfwa gen anpil moun m konnen, yo fache tou, yo nève, yo vin rayi moun. Pandansetan, yo menm tou, yo te jwenn menm opòtinite a. Opòtinite a te la devan yo, yo just pa t pran advantaj a li menm, yo pa t chache yon fason pou l benefisye yo. E se rezon sa ki fè, lè lè a rive, lè sezon rekòt la rive, yo gade moun ke yo konnen, yo gade zanmi yo, yo gade lòt moun ki te pran advantaj a tan an, menm jan Bib la di, ki te rachte tan an, yo gade moun sa yo ki benefisye epi yo menm yo fache. M di w sa, gen anpil moun m konnen ki lekòl, ki te lekòl lontan ki bay vag. Epi kounye a la gen moun m konnen ki gentan nurse, ki gentan lòt bagay, k ap fè kòb, k ap byen viv, pandan ke yo menm, yo still la toujou, yo poko regle anyen. Sa se nan aspè edikasyon. Kounye a, an nou antre nan zafè makèt la. Kounye a, ok, m gentan pale avè w, m gentan di w sèvi Bondye, tout byen ou dwe fè, tout byen ou wè ka fè jodi a, nan sezon plante, plante. Plante. Pou w kapab rekòlte. Avan m antre nan zafè makèt la, ban m pran yon ti kal tan. Ey, akòde m 2 minit pou m ka pale w plis de prensip sa. Ou wè lè w ap plante, ou wè zafè plante a, se yon bagay ki vrè. Se yon prensip inivèsèl ke li ye, ke Bondye te kreye kreyasyon ansanm avè l. M pral di w yon bagay. Ou wè moun ki pa plante, yo pa menm bezwen ap tann pou yo rekòlte. Sa se 1. Nimewo 2, lè w plante, ou atann yon rekòt. Ou wè, lè w plante, sa w plante a, se li w ap rekòlte. Sa vle di, si w plante diri, ou p ap rekòlte pwa. Se diri w ap rekòlte. Si w plante mayi, ou p ap jwenn bannann. Se mayi w ap jwenn. Sa vle di, moun ki plante, y ap jwenn yon rekòt kanmenm. Sa yo plante a, se li menm y ap rekòlte. Sa vle di, si se yon moun k ap plante move bagay, imoralite, vye vibe negatif, si w se yon moun kòmsi k ap fè tout vye bagay ki mal, se sa yo w ap plante. Lè w ap rekòlte, se yo menm w ap rekòlte tou. Ok? Se yo menm w ap rekòlte tou. Sa vle di lè w plante, sa w plante a, se li menm w ap rekòlte. Gen yon lòt bagay ankò wi, gen de lòt bagay m pral di w. Ou wè, lè w plante a, se pa lè sa w ap rekòlte. Sa pa vle di w p ap rekòlte, men se pa lè sa w ap rekòlte. Lè w plante a, se pa lè sa w ap rekòlte. E aprè, mezi w plante a, se pa menm mezi sa ke w ap rekòlte. Sa yo se nan plante. Sa vle di, do it. Take opportunity. Pran opòtinite. Pran opòtinite. Plante, plante, plante. Epi, w ap rekòlte. Pa egzanp, menm jan gen kèk nan nou k ap gade live la la. Ou jwenn yon opòtinite pou share l, but ou pa share l. Opòtinite sa, ou ka pataje yon lòt live mwen, but ou p ap ka pataje live sa ankò because, you know, gen yon opòtinite ou jwenn, se kounye a ou jwenn li. La pou plan, nan sezon plante, plante, nan sezon rekòlte, pou w kapab rekòlte. Kounye a, nou antre nan makèt la. Ou konnen gen anpil moun konnen, yo konnen de makèt la depi byen lontan, menm jan avè m. Yo konnen de li depi lontan. But, yo toujou di y ap gen tan. M a gen tan. M a gen tan fè sa. M a gen tan, m a gen tan antre. M poko prè. M poko sesi, m poko sela. Epi lè yo gade konsa, sezon plante a pase. Of course, ap vin gen lòt sezon pou plante. But sezon kounye a pou plante a la. Sa vle di, now is the time for you to level up. It's like, today is the day for you to take action. You know what I mean? Today is the day. Right now is the time. Sa vle di, pa, you know, the brighter future that you wanna give to your kids, to your children and your children children the brighter future. Se jodi a pou w kòmanse travay nan sa. Si w vle jaden an gen bon fwi for the future, fò w plante konnya. Fò w kòmanse plante konnya pou jaden an ka gen bon fwi. So, start today. Kòmanse jodi a. Antre, kòmanse aprann de market la. Kòmanse poze kesyon de market la. Kòmanse mande, konbyen kòb m bezwen pou m antre? E, you know, gen anpil moun ki di konsa, oh, wi, market sa fò moun gen anpil lajan pou kòmanse. No, you don't need to have a lot of money. I mean, it's good if you have a lot of money, but it's not a requirement. Kòmanse piti avèk ti sa w genyen an, kòmanse aprann jodi a. Epi demen si Dye ve, w ap rekòlte. Ou ka pa fè lajan la menm, but nivo konesans ke w ap jwenn nan, you know, li gen valè tou. Ok? So ou menm k ap gade, pa bliye sa m di w. Plante nan sezon plante. Pou lè sezon rekòlt la vini, pou kapab rekòlte. E frè Joel di konsa, mwen renmen sa w di a wi brother. Pa tann se lè moman rekòlt la rive pou w regrèt ou pa t rekòlte. Egzakteman bro, egzakteman. Anpil fwa e konsa n fè l. Nou rete n ap gade moun k ap fè. Oubyen, nou pa sèlman rete n ap gade moun k ap fè non, nou rete n ap kritike moun k ap fè. N ap kritike moun k ap plante. O, gad kòman kò moun sa sal, gad kòman rad moun sa sal, moun sa pa ka benyen, gade sesi, gade sela. Nou jwenn tout sa pou nou di lè nou wè yon moun k ap plante. Men nan moman rekòlt la, moun nan rekòlte. Si se zaboka moun nan plante, nan sezon rekòlt, ou wè moun nan chaje zaboka lakay li. Si se mango l te plante, ou wè l chaje mango lakay li. Si se diri, l chaje diri. Paske moun ki plante a, nan sezon rekòlt, li gon bagay pou l rekòlte. E pa bliye sa m sot di w, sa l te plante a, l gentan konnen se li l ap tann pou rekòlte. Si se diri l te plante, l gentan konnen nan sezon rekòlt k ap vini, li p ap tann pou l rekòlte ble. Paske se diri ke l te plante. Nan sezon rekòlt la, si se byen l te konn fè, li p ap tann pou li te plante byen, li p ap tann pou l rekòlte mal. Paske sa w plante a, se li w ap rekòlte. Sa w plante a, ti kal ou plante a, ti kal ou plante a, lè rekòlt la vini, pa janm on ti kal. Lè w plante bannann, ou plante, an nou pran pa egzanp, ou plante, lè yon pye bannann nan leve, lè l ap donnen, se pa yon grenn bannann li fè. You always reap more than what you sow. Ou toujou rekòlte plis ke mezi ke w te plante a. Fò w konprann sa byen. Se sa k fè yon moun k ap fè mal, yon moun k ap plante mal, lè lè a rive pou l rekòlte, l ap rekòlte anpil bagay mal, l ap rekòlte plis ke mezi mal ke l te plante a. Ok? Se konsa tou, lè w se yon moun k ap plante byen, lefè ke ou toujou rekòlte plis ke sa w te plante a, lè rekòlt la vini, w ap rekòlte anpil. Rezon sa k fè ou pa ka kite dòmi pran w. Frè pa m, sè pa m, lavi a nan men nou. Sonje apre Bondye, you the CEO of your life. You are the CEO of your life. So desizyon k pou fèt yo, desizyon enpòtan. Desizyon enpòtan ki dwe fèt jodi a. Pa tann se yon moun ki pou vin fè l pou ou. Pa tann se demen pou ap di si w te konnen toujou dèyè. But nan sezon pou plante, plante. You know what? Ban m kite w avèk ide sa, you know. Gen yon sèvitè m te konn toujou tande k ap preche. Li di konsa se de gwoup moun ki toujou an reta nan tout bagay. Li di w se kretyen e ayisyen. Li di yo toujou kretyen. Li di w wè lè yon moun di w li, lè yon ayisyen di w li se kretyen, gen chans pou wè l toujou an reta. Nou an reta nan teknoloji. Nou an reta nan tout bagay. Nou toujou tann se lè tout moun fin manje, lè tout moun fin rekòlte, lè pa gen anyen ankò. Se lè sa nou vin antre ladan l. E lè nou vin antre ladan l nan lè sa tou, se lè sa tou nou vin ap chache fè move kou sou pwòp moun parèy nou. Akoz nou t an reta. Ebyen, ou menm k ap gade live sa, m ankouraje w. You know, I urge you today. I urge you, do what you have to do today to make tomorrow better. Pa kite dòmi pran w. Pa kite, m pa preche, m pa preche. No, I'm not preaching. I'm not preaching. I'm not preaching. Ou menm k ap gade m, I'm not preaching. I'm just telling you, whatever you have to do today, do it. I pray God will give you the strength to do it, but whatever you have to do, get it done. For your kids, get it done. Pou moun ki bò kote w yo, get it done. Sa Bondye voye w vin fè a, get it done. Plante jodi a pou w ka rekòlte demen. M pa konnen si gon moun ki gon kesyon, I don't know. Si gon kesyon oubyen whatever sa l ye a, e poste l, e let me know. E pa bliye m di w, do what you have to do. Ou menm ki te pran ti tan pou gade nou, pou tande nou, m deklare yon espesyal benediksyon sou lavi w. Ok, yon espesyal benediksyon, yon benediksyon espesyal sou lavi w, si w gen fanmi, sou lavi fanmi w. Ok, sou lavi tout moun ki nan antouraj ou. Ke Bondye beni w avèk konesans, avèk konpreyansyon epi sajès. Ok, pou konn sa w dwe fè. Ke Bondye beni w avèk konesans, abilite, pou l ba w abilite pou aprann. Ke Bondye beni w sa w aprann nan pou l ede w pou konprann li. E ke Bondye beni w avèk sajès lè w fin konprann li, pou l montre w kòman pou pratike l. Premyèman pou aplike l nan vi w, e aprè pou pratike l, pou l kapab pote fwi. Pou l kapab pote fwi. Konsa, ou p ap sèlman plante nan sezon plante. W ap byen plante nan sezon plante. E lè w fin plante, w ap konn sa w dwe fè tou pou pran swen sa w plante yo. Ok, pou pran swen sa w plante. Si se dlo pou ba yo, si se angrè pou bay, si se solèy pou l pran, avèk lè w gen konesans, konpreyansyon avèk sajès, l ap ede w pou jere sa w dwe jere. Ou pa konprann? Sa m ap di w la l fò. Sa m ap di w la l fò. Lè w beni avèk konesans, konpreyansyon epi sajès, sa vle di ou ka aprann, ou chache konprann, e lè w fin konprann, ou kapab aplike l. Ou ka fè sa nan biznis, ou ka fè sa nan tout aspè nan vi a. But se e priyè m pou ou. Pou Bondye beni w avèk 3 bagay sa yo. Pou Bondye ede w pou pwospere. Pou Bondye ede w pa sèlman pou plante, pou byen plante. E lè moman rekòt la vini, ou p ap sèlman rekòlte. W ap byen rekòlte tou. W ap byen rekòlte pou glwa Bondye. Eben, m kite w la, ke Bondye beni w. Tout kesyon w genyen, poze yo anba live la. Poze yo, si gen yon topic ou ta vle m kouvri, whatever sa l ye a, kit se nan makèt la. Pa bliye mwen menm, m toujou di w moun sa, gen kèk poto ki enpòtan pou mwen. Bondye, lafanmi, ok? Bondye, lafanmi, teknoloji, lajan, bagay sa yo, yo enpòtan pou mwen. Bondye, m gentan di w wi, Bondye, lafanmi, teknoloji, lajan, yo trè, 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 trè enpòtan. So, if you, si w gen kesyon sou bagay sa yo, ou pa bezwen pè poze. E mwen menm, mwen menm m deja di w sa tou. Bondye mete m la pou m ede w. If I can help you, si m ka ede w nan kenenpòt fason, I'll do it. I'll do it. M ap fè l. Depi m ka ede w, m ap fè l. M ap fè l. Ok? Plante, m ap ede w. Si m ka ede w simen. An nou di se pwa w ap plante. Se, mwen, m renmen moun ki gen bon enèji. M renmen moun kòmsi ki pozitif. M renmen moun k ap share good vibe. Depi m wè yon moun ou gen kè pou avanse, pou desèvi kominote, m prè pou m ede w. Se konsa m ye. Depi m wè w prè pou desèvi kominote, pou ede moun, m prè pou m ede w. Men depi m wè se kou moun ou vle koupe, depi m wè se advantaj ou vle pran sou lòt Ayisyen parèy ou, m pè w. E konsa m ye. M prè pou m ede, m prè pou m ede, m prè pou m ede. You call me, ou ekri m, m ap fè tan, m ap asiste w, m ap ede w. Ou ka son, whatever sa w ap fè a. Reach out, call me. Ekri m. M ap ede w plante. M pral sou tè a avè w, m ap simen. M ap simen. Se pwa w ap plante, kwè m si w vle. M pa pral, se pwa m konnen w ap plante, m pa pral plante mayi. M pral simen pwa ansanm avè w. Si se diri w ap plante, ou bezwen asistans mwen pou plante diri, m pral plante diri ansanm avè w. N ap plante. Paske m wè w se yon moun ki la, ou pa sèlman vle avanse pou w benefisye pwòp tèt pa w, men ou vle w se yon moun lè w ap vanse pi devan, pou w vanse ansanm ak lòt moun. M renmen moun tankou enèji w gen lakay ou a lè l pozitiv, li kòmsi li gaye sou lòt moun ki bò kote w. You know, ou konn kòman vi a t ap ye si frè Joel, lè l fè pwogrè, li santi l ta yon bon bagay pou frè Charles fè pwogrè tou. Ou konn kòman vi a t ap ye si Paul, kouzen pa m, lè l fè pwogrè, li santi l ta yon bon bagay pou mwen menm m fè pwogrè tou. E konsa sa dwe ye pou nou tout. Len ede lòt. Len ede lòt plante. E pa yon lòt bagay ankò. Sa vin sou kè m. Fèt atansyon ki moun ou bay aksè plante nan jaden w. A gen kèk moun pandan w ap plante, se fouye y ap vin fouye pou yo retire grenn ki ou plante anba tè a. Gen kèk moun pandan w ap plante, yo menm se dega yo vin fè. You need to be very careful. Pridan. Se pa tout moun non ki vin nan jaden w ki vini pou ede w lè moman rekòt rive pou ka rekòlte. Gen moun ki vini, e pa bon grenn non yo vin lage nan jaden w. Sa m ap di w la fò. Sa m ap di w la fò. Se pa tout moun ki prezan pandan w ap plante ki vini pou ede w plante. Ou pa konprann? E menm lè moun nan ta vini pou l ede w plante, se pa tout moun ki vini k ap ede w plante, k ap lage bon grenn pou lè moman rekòt la vini pou ka fè yon bon rekòt. So you need to be wise. Ouvè je w. Pandan w ap plante, ouvè je w. Ok? Ouvè je w. Do what you have to do. Pou lè sezon rekòt la vini, pou ka rekòlte. E pou byen rekòlte tou. Eben, m kite nou la wi. Pa bliye, I Power 100, nou la. Pouvwa pou chanje lavi w la aprè Bondye l nan men w. Nan lavi w yo aprè Bondye l nan men w. You are the CEO of your life. You are the CEO of your own company. So the power is in you. God gave it to you. Bondye ba w kle a, you have the key. Drive under God. Move forward. Plante. Plante. Yeah, kouzen m. Well said, thank you. I'm with you too, man. I'm with you. Ansanm, n ap vanse. E ansanm, n ap pwospere. Yonn sipòte lòt. Yonn ede lòt. Konesans m genyen, konesans pa w li ye. Sa m konprann, se ou k konprann li. And that's it. Hey, m renmen nou tout. E m apresye nou tout. Bondye beni nou tout. I Power 100. Until next time. Orevwa, God bless.